chak moun entèprete l fason. Non, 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 non. Non, men la ou pa ka kwè. Non, men ban m di w, kite m di w. Kite m, non, kite m vin sou, kite m vin sou. Paske pa gen de wa. Ban m di w. Yon sèl wa k gen. Kite m vin ba w. Non, men m pa gen okenn pwoblèm ansanm avèk yon moun ki bay tèt li yon tit. Ou bay tèt ou tit. Wi, men sa w vòlè a senbolize. Non, ou bay tèt ou tit. Wi. E ou ki gen tit la. Si w di w se papa, si w di w se wa, si w di mèt, si w se papa, m ye menm ki nan rap la, m se pitit. E si w se wa? M se kisa? Se chevalye? Prens ou ye. E si w se mèt, m se esklav? Ou panse gon rapè ki pral aksepte li menm li sou subaltèn okenn nèg? Pa gen bagay sa monchè. Men ou te mèt te, ou ka di, ou ka oze bay tèt ou nenpòt tit. Wè. Men sa pa vle di ke mwen m pral aksepte l pou ou. Men w sanble yon nèg k ap vòlè kouwòn nan nan rèv tou, olye w travay pou di se ou ki pot kouwòn. Bon, kouwòn sa m bay m vòlè l, e mwen k achte kouwòn mwen sou Amazon. Ah, ba ki w ap jwe la, monchè. Non, èske sa vle di tou senpleman ou te ka batay pou wa pèdi twòn ni epi yo mete l sou tèt ou lè moun di l, olye se pran w al pran l? Men si m te bezwen yon kouwòn, m ta mete l nan tèt mwen, m pa t ap boule l. E ou menm si w al gade nan sans pejoratif bagay la. Jan w te ka bay tèt ou yon kouwòn tou? Misye pran kouwòn nan vrèman, li pa mete l nan tèt mwen. Nan pozisyon wa la, paske l se la pou m di w ke chak moun. Ou pa mete l, sa vle di wa pa mete l. Pa bezwen l. Petèt, men se la m ap di w ki ide k fè m fè l la. Petèt se yon lòt bagay m vin pwopoze. Se yon lòt bagay m vin pwopoze. Ou konprann? Men chak moun entèprete l fason pa yo. Chak moun entèprete l fason pa yo. Gen moun ki fè tole ansanm avè l, ou menm fè yon kòmantè sou sa, tout moun ap pale, ap pale, men poukisa tout fristrasyon sa? Ok, menm si m ta fè l, mwen menm m konn wè menm gen fanatik.